Ou lè Jimmy Danger mouri, tout moun bezwen konnen sa k pase. Dega moute live, m p ap chèche bagay sa yo, man. Ou konn tout istwa yo? Yeah. Ok. Kiyès ki toujou ap poste ti videyo ki mache avèk des actualités? Se pa ou? Se Ti John? Non, e pa mwen. E pa Ti John, e pa mwen tou. Se yon lòt moun. Wi, ke lòt moun ki pran videyo misye k poste yo. Paske gen anpil bagay ki retounen nan aktyalite a ke misye te predi, moun yo. Non, se de moun misye te toujou te konn ap frape. Se de moun misye te toujou konn ap frape, epi menm moman, epi gon bagay ki sòti sou moun sa, epi moun, nèg yo relage l ankò. So, sa w aprann de lanmò misye pa rapò a sa l te konn fè, èske w panse ke gon rapò? Bon, m pa vrèman konnen, m p ap ba w manti. Ok. M pa vrèman konnen. Men sa sèlman m ka di w, misye mouri. De vrè? Yeah. Paske mwen m te la, m wè tout bagay. Ou te nan antèman? M te nan antèman. Konprann? Misye antere Sendomeng ou Ayiti? Non, misye pa antere, yo brile misye. Ok. Konprann? E m panse gen moun yo vin confuse. Isi, kote misye mouri? Isi oubyen Sendomeng? Sendomeng. Sendomeng. Paske tout lè misye malad, li Sendomeng. Konprann? Lè misye malad, li Sendomeng. Ok. Men m pa ka afè moun ap di misye pa mouri, misye sesi. Bon, moun yo ka di sa yo vle, mwen m te la. Mwen avèk Biggy, nou te la nan antèman. Nou te ale, m kwè, nou fè 24 èdtan. Nou ale epi nou tounen menm moman. Ou konprann? M kwè se te Santiago, Sendomeng. Yeah. San antre nan detay, m ap tou poze w kesyon paske m pa souvan. Èske w panse misye se pa neglijans? Paske se yon nèg ki te konn relax anpil. Tout moun te ka wè misye te un peu gwosi. Èske se kesyon ipètandi? Oubyen gen bagay mistik jan moun ta vle fè kwè l? Brother, m p ap ba w manti, m pa ka opine de sa m pa konnen. Sa medsen di? Bon, m pa vrèman konnen sa medsen di. Ok. Paske m raple m, lè m ap pale avèk misye, misye di m, misye ap pale avè m, epi misye voye yon voice pou mwen. Epi voice la, nan voice la, ou ka santi misye an detrès. Yeah. Misye pa ok. E misye pa ok. Epi m di misye sa k pase, misye di m, yeah, li Sendomeng, men sa l ap fè, men sa l ap fè, men sa l ap fè. M di misye, e nenpòt sa w ap fè, fè sa k ap bon pou ou. Ou konprann? Make sure ke ou jere tèt ou, ou konprann? Gon seri de bagay m pa vle pale la, wi, m konnen, m konnen, m konnen, m konnen, m konnen. Yeah. M konnen. Men, m pa t konnen tou misye te malad. Ou konprann? Paske m raple m lè misye soti Indiana, m raple m lè misye soti Indiana, epi misye di m, l ap pran ti break nan show a. Ou konprann? M sonje sa. Li di sa an dirèk tou. Yeah, misye di l ap pran ti break nan show a, epi misye di m, ou mèt ekri fè konnen ke m malad, m pa anfòm, m ap pran ti break. M di misye, ou pa bezwen di ou pa anfòm, men di w ap jere studio a. Di w ap refè studio a bagay, ou pa bezwen nan di moun ou malad. Ou konprann? Men misye te malad, men. Men m pa t konnen bagay la te grav konsa. Ou konprann? Men, jan m di w la, misye, m pa pral ba w plis detay. Ou konprann? Men anpil moun pa aksepte misye mouri paske yo pa wè kò misye. Wi, men anpil ti videyo k ap tounen sou entènèt la. Non, pe enpòt videyo w wè k ap tounen an, non, m konnen. Afè moun yo k ap fè afè pa yo. Paske misye, sa k te rive Mika a, misye te toujou di madanm ni avèk frè l la, si l mouri, li pa vle kò l pran lari menm jan yon seri de moun kò y ap pran lari, menm jan kò Mika pa t pran lari. Misye pa t vle sa. Sa vle di pou te antre, kote misye te ye a, pou te antre, pou te wè l, yo pa t kite w antre a telefòn ou. Yeah. Ou konprann? Yo pa t kite w antre a telefòn ou. Yeah, mwen avèk Biggy nou te la, m di w sa deja, wi. Èske w wè kò a? Wi. Avan yo ensinere? Misye, monchè. Avan yo brile, yo brile misye. Se sa k fè anpil moun t ap tann yo pral fè antèman misye Ayiti. Misye pa t la. Yo pa t ap ka al fè antèman misye avèk, dayè pa t menm gen fason moun te ka antre Ayiti. Nan epòk la, m kwè fwontyè pa t bloke konsa. Yeah, yeah, yeah. Yeah.